Dèlma p ap peri. Zòn nan rezon, w ap wè tout jèn nan zòn nan, nou te estime ke li nesesè nou te kòmanse devan komisarya Kafou Ayewopò a, nou netwaye e operasyon koukouwouj sa a, ou wè nou lage kont fatra. Nou pa vle pèsòn moun panse ke nou gen yon bwa politik dèyè nou pa rapò a inisyativ sa a ke nou menm nou pran. Ke nou menm jèn k ap fè politik nan zòn nou, ki ap fè sosyal, nou estime ke li nesesè Dèlma pa ka tounen anba lavil nan zafè fatra, nou pran inisyativ sa ki batize Nou se Dèlma pou n fè yon netwayaj nan tout Kafou Ayewopò. Se si e sèten n ap rive Dèlma 6, Dèlma 4. Men se sa, men se a tout jèn ki vle kolabore avèk nou ki di nou se Dèlma tou, menm jan avèk nou, ke pou n arive rive Dèlma 4, Dèlma 6 pou n fè yon netwayaj. E se pa sèlman la n ap rete. Nou panse l ap fasil pou n ta rive pi ba, pale de Dèlma 4, Dèlma 6? Nou menm, antanke de jèn k ap fè politik, k ap fè sosyal anndan Kafou Ayewopò, ou kapab wè l la. Mwen menm, ke tout moun konnen nan Dèlma, ki gen òganizasyon ki rele Dènye Pyon. Dènye Pyon ki se òganizasyon dè jèn nasyonalis pou yon lòt Ayiti djanm. Nou pran inisyativ sa, nou gen plizyè lòt tèt de pon avèk nou la tou. E lè w pran sitwayen sa ki gen òganizasyon pa l ki rele Pèp se pon. Tout moun konnen sou non Si se dwa. Nou gen jenòm sa ki nan lari Kafou Ayewopò ke tout moun konnen k ap defann degouden l. E li viv ojoulejou. Depi gen trafik, gen sikilasyon, jèn gason sa ke li menm l ap viv. E se tout moun nan zòn nan te kòmanse kouri, k ap rele nou nan telefòn, yo wè Kafou Ayewopò gen yon lòt vi. Pa rapò a inisyativ sa ke nou menm nou pran. Nou p ap bliye pou n di w sa tou, si w wè nou gen mayo sou nou, se pa yon bwa politik ki ba nou l. Se yon sitwayen ki rele Deplamanis ki responsab transpò nan Kafou Ayewopò, SOS Transpò, bis k ap fè Pòdepè, Mibalè, Gonayiv, se li ki responsab yo o nivo de Kafou Ayewopò ki ba nou sipò sa, antanke sitwayen ki vle kolabore avèk nou, ki fè w kapab wè nou gen mayo sa, men pa gen okenn bwa politik ke nou genyen nan sa ke nou ap fè a. Operasyon Koukouwouj kont fatra, nou se Dèlma p ap kanpe.